Èske w konnen yè swa jan bagay la te fèt la, m te tèlman renmen l. Bebe, bon kote w rive, ou ban m dènye ti gouyad. Waw, sa se Bondye k ap vini pou mwen. Bagay la tèlman bon. Mwen te, mami, mami. Mwen, ou cho, pa retire l, pa retire l. Cheri, m tèlman sezi. Mwen di, wi, mami, gad jan bagay bon. Ti kesyon m ap poze. Relasyon nou an, kiyès ki pase pa l? M poko wè l non. Tout tan sa nou ansanm. Eh, nou sòti lwen pou nou rive la. Ou sonje lè epòk kòmsi lè m konn pral nan tiyo. Bon, jou sa m sonje epòk lè m fèk ap koze avè w epi m al lakay ou, papa w kou fou kouri dèyè m. Bagay sa toujou ret nan memwa m, m di, ah, m pase anpil mizè. Wi, papa w fè yon ras kouri dèyè m. Bagay katastwòf wi. Kounye a gad jan nèg la ye. Mezanmi, wè lè sa, m met de men nan tèt mwen. Manmi kanpe l ap gade m. Manmi di, ou pa kouri dèyè nèg ou an tou? Manman w te byen renmen m tou. E papa w ki pa t vle m. Granmoun sa yo toujou ap bay pwoblèm. Kounye a bebe gade yè swa jan w ap fè m rele. M rele pa fòs. Fè mwen pak la cheri. Li vrèman bèl, mwen renmen l wi. Bon men nou imediatman lè m gen ti konje m ap vin, n ap vin pase la. Dakò cheri. Pase nou pa nan peyi nou, nou pa ka ret nan kay sèlman. Wi, wi, wi. Ou pa wè yon pakèt timoun ap jwe, tout sa, yon pakèt moun. Epi lè li tan pou Fè chalè a tou non. Lè li tan pou mwen pran timoun nan. Bebe, pa enkyete w. Yè swa m te di w mete pou mwen. M pa konnen ou menm. Granm maten sa, papi. Kounye a pa di m non, lè m rive la yo ba. Ebyen nou prale. Cheri, tann mwen la soti. M pral achte yon bagay anlè a. Ebyen ok bebe, m tann ou. M pa pral, mwen tou prè la. Men tann mwen la. Dakò. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Byen, wi. E wi, eskize mwen si m abòde w konsa. M t ap swiv ou depi talè nan wout lan. Ok. E bon, m pa konn si sa ap deranje w. Kijan w rele? panse a tout sa? Non, e pa pou anyen, jis m twouve yon bèl moun tankou w, m pa wè rezon pou t ap mache avèk ou. Mennaj ou, patnè w ye, non? Wi, mari m. Mari w. M twouve l dwòl anpil wi, ou pa wè sa? Poukisa? Avèk yon bisiklèt kenbe nan men w, bèl moun tankou w. M twouve sa dwòl anpil. Bèl moun tankou w, ou pa fèt pou w ap pase mizè non cheri. Ok. Ou nan Chili lontan? Non. W a bisiklèt. Sa ka rive m a bisiklèt si mari m e bisiklèt li posede. Imajine w, bèl moun tankou w, ap mache nan lari an, nèg la kenbe yon bisiklèt nan men l. Ou pa santi w wont? Poukisa w vini se ak sa w vin nan afè la, se yon bagay Non cheri, bisiklèt, ban m di w, bisiklèt, bèl moun bisiklèt. tankou m pa ta renmen w ap pase mizè. Ah bon? Wè isit Chili, m gen 3 a 4 antrepriz, m gen youn familyal, m gen 3 ki se pou mwen pèsonèl, jis m te ka ede w sa retire w nan mizè ke w ye a. Mwen m twouve ke w nan mizè, yon bèl moun tankou w. Ok. Wè, sa e machin mwen, jis ou pa t ap gen okenn pwoblèm. Tout sa k pou te fè w byen, m t ap fè w kado yo, cheri. Ok. Sèlman si w asepte renmen avè m, paske mwen, wè, depi lè m t ap gade w lan, m deja renmen. M ka poze yon kesyon? Wi, pa gen okenn pwoblèm non. Konbyen tan w gen Chili? M gen yon afè de 10 an konsa. Ah bon? Ebyen se nòmal pou posede machin, pou posede tout sa w vle. Men non, 10 an pa koz tou yon moun posede machin ni sa w vle non. Men mari m li menm li fèk antre Chili, m wè w gentan ap minimize l on bekàn. Epi e konsa m renmen nou, m renmen nèg a bekàn, m pa renmen nèg a machin. Ou renmen nèg a bekàn? Yeah. Donk si w renmen soufri, ou renmen pase mizè. Mwen pa renmen byen san swe. Cheri, yon bèl moun tankou w, ou pa dwe pase mizè non. No, ou konn ki valè mizè m pase avèk nèg mwen an? Ou konn kisa m ta renmen w fè pou mwen? Ka gen nimewo sèlman? Enposib. Cheri. Paske m ap fè w santi sa menm. Lè w wè w ap viv sou do yon pye yon fi, byen materyèl pa enpòtan. Byen materyèl ou a p ap itil mwen anyen la. Sof ke se lanmou m gen pou mari m nan ki vo yon bagay nan vi m. Men cheri, ban m di w yon bagay. Ok, m konprann ke w gen, men aprè, ou ka manje lanmou an, cheri. Sa pa enpòtan. Men, ou wè m grangou? Ou ka manje lanmou an. Depi sou yon vye bisiklèt, m de cheri. Mwen renmen mari m paske se yon bisiklèt li posede. Sa dwòl anpil. Anpil, anpil. M pa twouve yon bèl moun tankou w asepte avèk yon moun ki gen yon vye bisiklèt ap mache tout nan lari. Ou pa wont? Ou pa twouve ou menm ou dwòl, ou antre yon fi, ou gentan ap pale de machin, de byen, men imajine yon bèl moun tankou w. Non, bèl moun tankou w, m pa ta renmen yo pase mizè. Poukisa la? Ou konn poukisa e konsa m abòde w? Jis, m wè w dirèkteman ou pa yon moun ki pral pran ti pawòl lanmou. M te jis panse. Konsa ou montre w koze a fi? E pa konsa ou montre m koze a fi, jis panse l. Mèsi jènjan. Sa gen la wè. Anfòm wi. Yeah chérie, m pa jwenn sa m t ap al mache devan an li fèmen. Ah ok papi. On vye mesye la, m wè l ap pale de yon pakèt vye pawòl, dis dat, ap pale de bekàn posede, bèl timoun tankou m, tout bagay. M pa t ap di anyen non. Pa tout fanm non menn ki renmen w pou byen materyèl menn. Jan m wè manzè abiye a menn avèk ti bout pantalon m panse se moun ki pa pran ti pawòl lanmou non.